Guys, nou event AI la ke nèg yo ap fè an Chin, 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 ki akote Hong Kong, bagay m ap tande la, mesye. Mesye, gen peyi. Lè gen vizyonè, lè gen moun k ap panse, mesye, monchè. Grand pwisans yo pa fèt pa aza, tande, mesye. Lè w wè Etazini oubyen Lachin grand pwisans, mesye, bagay yo pa fèt pa aza. E bon maten yo leve epi yo grand pwisans lan, mesye. Se dè choz ki planifye dè deseni. Nèg yo ap reflechi pou syèk wi, man. Antouka, c'est beau à voir. E gen anpil opòtinite lan AI la, mesye. AI avèk blockchain, crypto-monnaie is the future. M tande nèg yo ap pale de autonomous vehicle tou, sa vle di machin ki kondwi tèt li. Machin nan, machin nan kondwi tèt li. Dènyèman m sou highway la, machin nan di, ah, si w fatige m ka kondwi w. M di machin nan, tande, tande, tande. Ayisyen menm bon gen tout eklere sa. An poze m ap kondwi toujou. Nou poko rive la. Fè yon ti tan avè m toujou. Nou poko gen tout eklere sa. Machin yo kondwi tèt yo, mesye. Machin nan pake tèt li. E bagay yo ap vin de pli zan pli enteresan jou k ap pase, mesye. M tande pale de biotech tou, biotechnology. AI pral enplemante tout bagay sa yo, mesye. Futur a k ap vini la, mesye, anpil opòtinite pou nèg fè gwo lajan. Anpil ti jèn ka sòti tèt yo. Depi w branche, ret branche.